Moun CEP, nou konnen CEP gen avyon prive l. Nou konn sa? Oh wi, CEP gen avyon ke l lwe depi 2 mwa, avyon pa l. Ah, bon, ok. Chak moun yo nan yon blende kounye la. Y ap mete Yon ti avyon. Yon ti avyon pa l li ye, gen moun k ap monte desann. Ou sonje te gen monte desann nan elikoptè? Kounye a yo pa bay woulib nan elikoptè ankò paske fòk yo pa kontrarye biznis Sunrise. Ah bon? Se pou sa. Ah, ok. Donk, e CPT a li, e CEP a li menm, gen moun mwen konnen k al an pwovens, se nan avyon CEP y ale. Avyon CEP. Chak moun yo a yon blende. Donk yo pral pran pèp la, se pou yo pran pèp la. Bon, bon, e pou pèp la al monte avyon an. Pou l al vote nan referandòm. Nan avyon pou n ale. Nan machin blende yo pou n ale. Ou di, gon ti, m ap tou ba w yon ti ide la. E kòm m wè ou, platfòm ou an, e solid nan sa, ou konnen, nèg e moun konferans nasyonal ki fware, foswaye konferans nasyonal la. Paske blan an pa vle, son bagay, si gon bagay blan an pa vle, se konferans nasyonal. Depi l pa ka fèt, ou wè l mare tankou. Blan an pa vle l. Lè yo pa ka anpeche l fèt, yo devwaye l, yo devye l, yo fè pawodi l. Moun CEP, nou konnen CEP gen avyon.